Salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a chak grenn moun ki deja abòne e mwen gen yon remèsiman espesyal a chak moun ki fèk abòne avèk chanèl la, ki fè pati de kominote sa. Mèsi lefètke ou like, mèsi lefètke ou kòmante e ou pataje. M ap di w mèsi bokou. Ok, ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, envitasyon espesyal pou w abòne avèk chanèl la e envite yon fanmi, zanmi, tout moun nèt vini fè pati de kominote sa. Kòm nou kapab wè nan videyo jodi a, m ap prezante nou yon swen, yon mask ke ou kapab fè lakay ou byen fasil. Se yon pwodui vrèman ki bon, vrèman ki de bote natirèl pou po nou. Ok? Donk, ou menm ki ta renmen gen yon bèl po, nou kapab di prèske pafè, yon po san tach, san bouton, ki vrèman pwòp, nèt, m ap envite w toutswit a swiv videyo a jiska lafen. Nou wè sa se mask la li menm ki ap poze sou po m, ok? Jan nou wè l la, li pa gen limyè a fikse sou mwen, se vrèman kòmsa ke li ye, se kamera dirèkteman mwen pran, mwen mete sou mwen. La, kontrèman a la, la mwen gen yon limyè ki genyen ki fikse sou mwen, se sa k fè ke nou wè imaj la, li diferan. Men m te bezwen montre nou po m nòmal jan l ye. Paske pafwa ou konn mete limyè la sou ou, ou kapab modifye videyo a, epi si w gen bouton, ou gen dwa pa wè yo, si w gen tach, ou gen dwa pa wè yo nan videyo a. Men m te vle montre nou an debi de videyo, e kòman li ye vrèman natirèl, vrèman yon po ki pa gen bouton, ki pa gen tach, ok? Donk, ou menm osi ki si w enterese, m ap envite w a swiv videyo a jiska lafen, kòmsa w kapab wè yon pwodui ke ou kapab jwenn tout kote, ou kapab achte l, ou jwenn li souvan ke ou kapab itilize. Ok, n ap kòmanse toutswit. Pou nou fè mask sa, w ap bezwen yon tomat, ou pa bezwen anpil. Epi yon sitwon, sa ap depan, dakò? N ap kòmanse avèk tomat la toutswit. Nou wè w ap pran tomat la, w ap lave l byen lave. Lè w fin lave l, w ap koupe l. Lè w fin koupe l, nou konnen tomat la li menm se yon fwi, an menm tan se yon legim. Paske tomat la nou kapab manje l jan l ye a la, nou kapab manje l, m ap montre nou laprèv. Epi si w vle osi ou kapab fè legim avè l, yo konn mete l nan legim, yo konn fè salad, yon ekip bagay yo konn fè avèk li. Ok? Men osi ou kapab pran l pou w pase l sou po osi. Tomat la li gen anpil, anpil, anpil byenfè ladan li. Ou kapab gen yon tomat, olye w kite l pou l pouri, si w pa manje l, ou kapab pran l pou w fè swen avèk li, pou po w, pou vizaj ou, l ap ba w yon trè, trè bèl po. Dakò? Tomat la li menm se yon antioksidan ke li ye, li rich an vitamin A, vitamin B, vitamin C, an sodyòm, potasyòm, manyezyòm, eksetera, eksetera. Tout bagay sa yo ki genyen nan tomat. Kòm mwen di nou, n ap bezwen yon sitwon, men sa depan, se pa nan tout ka. Gen nan yon ka ke w ap bezwen sitwon. Rete swiv pou nou wè nan ki moman w ap bezwen mete, melanje sitwon an avèk tomat la. Tomat la li menm, jan m di nou an, se yon fwi, an menm tan se yon legim. De menm, li bon pou andedan w lè w manje l, e osi li bon osi pou po w lè w pase l sou po w. Lè w pase tomat sa sou po w, l ap vin kòm yon sòt de defans, ok, m kapab di, e kòmsi, e, l ap vin anpeche, li p ap anpeche non, l ap ralanti, e kòmsi, nou konnen po nou, jan po nou ye, lè nou kòmanse rantre nan laj, po nou kòmanse ap fè pli, l kòmanse ap pliye, se pa nou menm, se kòmsa, se la nati, nou konprann? Li vin fè ke po nou kòmanse ap fè pli, donk, Tomat la li menm nou kapab di se yon defans ke li ye, lè w pase l sou po w, li vin ralanti vyeyès ou, ok? Li fè w, li ralanti vyeyès la. Vwala. Donk, m panse mwen byen di, li ralanti vyeyès la, kòmsa li fè w pa vyeyi rapid lè w pase tomat la sou po w. Donk, se yon anti-aj ke li ye lè w pase l sou po w. Dakò? Epi osi, lè w pase l sou po w, li kapab pwoteje po w kont tout reyon UV, ok, solèy la, tout bagay sa yo, li kapab pwoteje po w. Epi l ap vrèman netwaye po w, l ap retire tout enpirte ke ou genyen nan po w, l ap sitou sou vizaj ou pou moun k ap fè makiyaj, mekòp, bagay sa yo, lè w fin demakiye, lè w pase tomat la ladan l, l ap vin yon plis paske se yon mask ke li ye, paske lè nou fin pase l, n ap vin kite l poze. Jès sa nou wè mwen sot fè la, se paske. m ap vin montre nou nan ki kontèks ke ou kapab mete sitwon an sou po w melanje avèk tomat la. Ok, lè m fè sa nan zye a, se paske lè w ap pase l, pa pase sitwon an nan zye w, anba zye w, sou zye w, pa pase sitwon, paske ou konnen sitwon an, li fò, lè w pase l anba zye w, sou zye w, tou sa yo, li two agresif, vwala. Li two agresif lè w pase l nan tout zye w. Nou konnen tout kontou zye nou sansib, ou oblije ou pa ka pase l. Mwen oblije pran yon lòt tomat ki pa t genyen sitwon an ladan l pou mwen kapab pase l anba zye m, tout sou zye m, pou mwen pa pase sitwon an, paske sitwon an li two agresif. Fòk ou pa pase sitwon an sou zye w, tout sou zye w, anba zye w, tout bagay sa yo. Ok? Nan ki kontèks ou kapab melanje tomat la avèk sitwon? Ou kapab melanje l avèk sitwon an si w genyen yon po gra. Ok? Si w gen yon po gra, ou kapab melanje l avèk sitwon an paske tomat la li menm se yon antiseptik ke li ye osi, ok? Li kapab dezenfekte po w, li kapab pirifye po w, li kapab idrate, jan m di nou an se yon anti-age ke li ye, epi li kapab repare po w osi. Donk, ou menm ki genyen bouton, ki genyen tach, tout tach kote bouton yo ale, yo kite tout tach yo, lè w melanje l avèk tomat la, avèk sitwon an, l ap vrèman ede w a elimine tout tach sa yo ke ou genyen sou po w la, ok? Aprè, nan ki kontèks ankò ou kapab itilize tomat la? Ou kapab, si ou menm ki genyen yon vizaj ki fatige. Mwen sot di w kòmsi si w genyen avèk sitwon an, si w genyen akne, tach, tout bagay sa yo. Mentnan, si w pa gen yon, si w pa genyen akne, ou pa gen anyen sou vizaj ou, men ou gen yon vizaj kòmsi ki fatige. Enben, ou kapab pran menm tomat sa, ou kapab koupe l, ou pran ji a, ou pran l jan mwen fè a, ou pran mòso tomat la, ou pran l ou vin pase l sou tout vizaj ou, osi byen, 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 byen pase. Ou kapab mete kèlke gout sitwon ladan l osi depi ke ou pa alèji, depi ke ou pa gen yon vizaj kòmsi ki sansib. Depi ke ou pa sansib avèk, ou pa gen yon vizaj ki sansib, ou kapab mete kèlke gout sitwon ladan l. Epi w ap vin pran l, w ap vin pase l sou vizaj ou, byen pase, byen, byen, byen fwote l, byen, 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 tout sou lestomak ou. M toujou di nan videyo m yo, lè ke w ap fè yon swen, yon mask sou vizaj ou, toujou pase l anba kou w, toujou pase l sou lestomak ou. Paske di moman ke ou kòmanse ap pran laj, ou kòmanse ap pran pli, sou vizaj ou, anba kou w, se la yo ki atake an premye. Anba kou epi vizaj, se yo k atake an premye. Donk, lè w fè yon swen, yon mask sou vizaj ou, toujou panse pou pase l anba kou w rive sou tout lestomak ou. Se sa k fè ke mwen fè sa an videyo pou nou kapab wè ki vrèman enpòtan, enpòtan, fò nou pa janm bliye sa. Paske nou toujou gen tandans pou nou pase mask la n ap fè a, nou pase l sou vizaj nou, epi nou fini. Epi anba kou nou rete. Epi, se kòmsa ou konn wè osi vizaj ou kòmsi konn pi klè, epi anba kou w konn nwa, epi vizaj ou pli klè. Donk se paske ou pran swen vizaj ou, men ou pa pran swen anba kou w. Ok, bon, ok, se te yon parantèz. Sa se te pou lè w genyen lè w gen yon vizaj fatige. Ok, donk lè w fin mete kèlke gout sitwon ladan l, aprè ou pase l sou vizaj ou byen, byen, byen pase jan m di nou an. Ou kapab kite l poze yon 10 minit epi aprè ou rense l avèk dlo frèt. Pa bliye dlo frèt se nimewo 1 lè w bezwen rete jèn. Dlo frèt, lave figi w avèk dlo frèt, dlo frèt, dlo frèt, dlo frèt. Ok? An twazyèm li menm, ou menm ki pa konn fè, ki pa fè makiyaj souvan, osinon menm lè w fè makiyaj osi, ou kapab fè menm bagay la. W ap pran tomat la tou senpleman, w ap mete l kuit. Lè l fin kuit, w ap fè l fè yon pat ki pa two likid, ki pa two konsantre. Epi lè l fin tounen pat li byen kuit, ou kite l frèt, epi aprè w ap vin aplike l, pase l sou tout vizaj ou, pran pat la, mete l poze sou tout vizaj ou, sou tout lestomak ou. Kite l poze yon 10 a 15 minit, epi aprè, rense l. Lè w fin rense l, w ap wè po w vin plis jèn, vrèman enpekab, po w ap vin plis liminez, l ap vrèman rejenere po w, l ap fè po w vin plis solid, nou kapab di, l ap fè po w vin vrèman reyonant, vrèman bèl, klere, klere, epi tout polisyon ke w ramase deyò a, tout polisyon po w yo, yo ramase deyò a pandan tout jounen ou te fè deyò a, l ap vrèman elimine, retire tout sou po w, epi kòmsa lè w pral dòmi, ou pral dòmi avèk yon po ki vrèman nèt, frèch e bèl. Ok? Donk, fè l, pa neglije fè l, m si ke w ap jwenn rezilta. Ok, nou ap fè m konfyans. Swen bote natirèl sa li menm, ou kapab fè li yon fwa ou de fwa nan semèn nan. Osinon, a chak fwa ou achte tomat, mete l nan woutin ou, fè l toutan, toutan, toutan. Pa bliye, l ap ba w yon bèl po, li bon pou akne, pou tach, epi li bon osi pou aj, l ap fè w pa vyeyi vit, l ap fè w rete jèn, ok. Donk mwen menm m ap danse kòmsa, se paske mwen fin aplike l, mentnan m ap kite l poze yon 15 minit, epi aprè m ap rense l avèk dlo frèt, toujou dlo frèt, pa rense l avèk dlo cho, paske dlo frèt la osi se nimewo 1 osi pou w kapab rete jèn e frèch. Vwala, se bon, se fini. Se videyo sa m te pote pou nou. M swete ke nou te enjoy li, m swete ke nou te renmen l. Mèsi lefèt ke ou pran tan w pou gade videyo a. Mèsi a tout moun ki deja abòne. Si ou pako fè sa, envitasyon espesyal pou abòne mentnan, pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, yon kolèg. Y ap kapab vin fè pati de kominote sa osi. Bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Pataje videyo a, epi m ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Rete branche, a trè byento. Bizou, bye!